antre nan mòn nan. Oh, a pa so, man. Poukisa vizaj ou ale konsa, ou dekonsantre konsa, man? Sa k pase w? Yo, pa vye fanm nan, man. Bagay yo ap gri gri gri. Yo, m regrèt anpil wi, man. M regrèt, m regrèt, m regrèt, man. Yo, mwen jèt kòd sa yo, man. M pa konn ki bò m te soti. Atansyon, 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 atansyon. Ou konnen m pa mache nan lojik sa. A jan de pawòl sa, ou konnen m pa pran plezi nan bagay sa, ok? Yo, ou toujou ap pran pou moun, man. Ou pa konn sa k pase a, frè. Ban m di w yon bagay. Ou konnen byen mwen menm, m pa janm aksepte pèsonn moun pale mal de fi devan m. Pa vre? M konnen deja sa k ap travèse w la. Se vre ke nou t ap pale nan telefòn, nou pa t fin pale, men se pa yon rezon tou pou mete w prèske mouri konsa e pou w desann moral ou ba konsa pou w ap pale de yon fi. Nòmalman, premyèman, sa ke w ap di a, se pa yon bagay ke w konfime. Se jis yon bagay, ou jis gen yon soupson, men ke ou pa konnen èske l reyalite, èske l pa reyalite. Ban m di w yon bagay frè. Gen plizyè kategori de fi. Kòm se sòti m ta pral sòti la, mwen p ap ka touche anpil nan yo, men m ap wè si m ka ba ou de oubyen twa nan kategori sa ke m konnen yo. Gen yon kategori, se yon kategori kote ke ou ka ansanm avèk fi a, li aksepte soufri, li pa t grangou, li aksepte touni, li aksepte tout pwoblèm ki vini nan anviwònman nou an, ke li kanpe djanm, li pa janm fè tèt atè, li pa janm dekouraje. Kèlkeswa sa w fè, sa pa enterese l. Paske li just renmen w e l pa anvi fè yon lòt eksperyans anplis. Konsa tou sa ka rive, selon jan ke w vin konprann bagay yo aprè, li gen dwa vire. Li pa ka reziste ankò, petèt sa depan de jan ke ou t ap jere l. Li ale. Men, si toutfwa ou jere tout bagay jan ke ou ta dwe jere yo, mizè, touni, soufrans pa ka fè l ale kite w. Ou konprann sa m ap di w la? Ebyen frè m, gon lòt kategori, e, kòman m te ka di w sa? Kategori sa, l ap avè w, li renmen w, li pa wè lavi l san ou. Men konsa tou, gen dwa ou pa ka ofri l yon bèl rad, ou pa ka ofri l yon bèl grèf, ou pa ka ofri l yon bèl perik. Akote w la la, li ka rankontre yon ti zanmi ki ofri l li, l ap fè l sou ou, pandan ke li p ap kite w, e l renmen w. Men nesesite a, sikonstans lan, fè l fè l, ki diferan a premye sa ke m sot di w la. Pandan ke li nan nesesite, anyen p ap fè l mete tèt atè devan lavi. Men avèk sa, li nan nesesite, li renmen w, men li pa ka reziste pou l pa fè betiz la. Ou konprann? E gen yon lòt kategori ankò, kote ke ou ka desann syèl la nan pye l. Ou ba li kay, ou ba li machin, ou ba li bèl rad, ou ba l dyaman, ou ba l lò, ou ba l tout bagay. Sa ka rive, ou gon sèl bagay ke ou pa ka ba li, l al chèche l ayè. Petèt ki se afeksyon. Ke li pa nwi, menm jan avèk premye kategori ke m te di w la, ke menm si l t ap dòmi atè a, menm si l t ap dòmi san manje, depi w ba li lanmou, li satisfè. Ou konprann? Sa vle di ou ka bay moun sa tout bagay sa yo. Sof ke ou pa gen tan pou li, ou pa ka montre ke l egziste. Paske nòmalman, fi a konnen se fi ke l ye. Men li toujou vle ke ou menm gason k nan vi l la, pou w ap aprann li ke l se fanm. Menm si ke ou pa ka fè chak jou, ou pa ka fè sa chak jou. Men chak fwa ke ou kapab, ou sipoze ap aprann li, fè l konnen ke l se fanm. Si ou kite se yon lòt moun k ap fè sa pou ou, sa fasil pou l al pran yon lòt moun ayè, pou konble vid ki nan li a, pou konble dezi l. E lè sa, li p ap pè pou l pèdi tout sa ke ou te ba li. Li p ap pè menm si pou l al dòmi anba yon pon avèk moun ke l pral ye a. Paske li jis ap chèche lanmou, li p ap chèche enterè, li jis ap chèche lanmou. Alò frè m, gen plis toujou. M panse nan yon pwochèn okazyon, m ap ka dekòtike kèk lòt ankò paske nou pa t prepare pou sa. E jis m chita la, m t ap regle yon bagay sou òdinatè a la epi m pral sòti tou. E mwen fè nou m fè ti parantèz sa ansanm avè w. E sa ke m ka di w, nan tout sa ke m di w yo la, eseye wè si ou menm ou pa gen youn nan pwoblèm sa yo. Paske nòmalman, ou ka yon nèg ki afektye, men sa ka rive tou. Ou gen dwa pa ka konble tout dezi fi a. Paske gen fanm, afeksyon pa fè yo mache. Fòk ou ka gen ti bagay nan men w pou w ap fè l bèl, lè l bezwen bèl grèf, lè l bezwen bèl pantalon pou jere l. Men konsa tou gen fanm, ou pa bezwen tout bagay sa yo. Se tou senpleman fè l santi ke ou la pou li, ke w renmen l, ke l se moun pa w. Konprann sa m di w la? Fon ti eseye vire w, tounen w, pou wè nan sa ke m di w yo la, pou wè si w pa gen yon erè. Epi ou menm, pou w aranje sa. Paske, jiska prezan, bon, m pa konnen sa w ap di m la, èske se yon reyalite, ou di mwens, èske se yon pawòl envante? Men si toutfwa sa ta reyalite frè m, sèl konsèy ke m ka ba w, jis eseye chèche kote ou fèb la, remonte moral ou, kontwole pou wè èske ou santi w prè pou bay vag, ou di mwens èske ou pa santi w prè pou jan de sitiyasyon sa. Si w santi w prè, dja reziye w bay vag. Avanse pou pi devan, petèt w ap jwenn moun pa w la. Men si w pa santi w prè tou, kwè m si w vle, ou pral soufri anpil. E lè sa, li ka gentan twò ta pou ou. Ebyen, sa ke m ka di w, si w pa santi w prè, kouri al jwenn madanm ou frè m. Menm lè ke ou antò, menm lè ke ou pa antò, al mande l eskiz. Fè l konnen ke ou fè erè, e ke se lòm nou ye, nou chak nou ka fè erè, ke ou te aji pa emosyon. Ok frè m? Si ke ou ta renmen gen yon bèl vi, men, sa depan tou, sa depan de ou. Se jis yon konsèy. Ok frè m? Paske, nan tout sa ke m di w yo la, nan tout kategori fi sa yo, Pou mwen menm, m pa jije yonn mal. Pou mwen menm, yo tout viv selon opinyon yo, selon jan yo konsevwa vi yo. Paske chak moun gen yon chwa nan lavi a. Ou konprann? Paske nou menm gason, aprè madanm nou, nou konn gen 3, 4, 5 fanm. Pa vre? Ou di mwens nou konn gen 3, 4, 5 mennaj. Pa vre? Lasosyete pa janm di anyen mal de nou. Men poukisa, si yon fi ta gen 2, 3 gason, nou oblije pale yo mal? Alò, nou p ap ankouraje yo fè sa. Se pa paske nou renmen lè yo fè sa. Men chak moun gen vi yo. Li se vi l, se konsa li santi l ka mennen vi l, li mennen vi l konsa. De mèm pou ou menm, se konsa ke ou santi ou ka mennen vi w, ou mennen vi w konsa. E dènye konsèy ke m ap ba ou, eseye moute moral ou lè w wè jan de sitiyasyon sa yo rive, ou pa janm oze di yon bagay mal de fanm. Paske fanm reprezante lavi. San fanm, lavi n'a qu'un aucun sens. Yo, ou konn yon bagay man. Se sak fè mwen avèw nou pap janm pa patnè frè. M kontan anpil man. Paske moral mwen te vrèman vrèman ba la man. Paske imajine w man, yon moun ke w renmen, ou tande yon soupson konsa. Petèt ou tap ou tap reyaji menm jan avèm, petèt ou di mwens. Ou te ka reyaji mye, paske moral ou gendwa pi wo pase m. So, Men m vrèman apresye konsèy ou yo, man, paske ou remonte moral mwen, man. M konsyan ke mwen aprann ke mwen fè erè, men mwen aprann de erè m yo apre tout sa ke ou di m la. Wè, ou mèt kwè m ke mwen aprann de erè yo. Monchè, mèsi anpil, mèsi anpil. Ebyen, jan w di m lan frè m, e avan l two ta, ban m gentan wè si m ka jere bagay yo. M pa menm rete non, m ale frè m, m a di w sa k fèt. Ok, rèd zanmi m. Ok, fè sa. Kouri al jwenn madanm ou. M panse ke se sa k ap bon pou ou. Bon bagay. Ya, m ap la. M ap tann, m ap tann, m ap tann repons ou frè m. Ok zanmi m. Ouff, bagay sa a bay pwoblèm wi. Fè jalouzi, jalouzi fanm sa. Ebyen ou menm zanmi m ki t ap gade ti videyo sa, lè yon moun fè w yon bagay, swa se mennaj ou oubyen madanm ou, pa kouri denigre l, pa kouri pale l mal, men okontrè, remoute moral ou, gade akote w, gade agoch, gade adwat pou wè èske erè a se pa bò kote w li soti, avan menm ke ou denigre moun sa. E m panse ke si ou konstate ke erè a se bò kote w li soti, ou chèche aranje pwoblèm ki te nan ou a, e ou rejwenn madanm ou, ou mande l eskiz, si ou santi ou kapab pou avanse ansanm avè l, m panse ke n ap gen yon pi bon fwaye. Si w bliye non m, ou ka rele m Ti Iv Kabwa, nèg santimantal la.